Mèsi. Poukisa m ap di nou mèsi jodi a, se paske san nou menm, san lanmou nou pou mwen, valè ke m genyen jodi an, nan je sosyete an, m pa t ap genyen l. San sipò nou, a chak grenn èv ke m lage pou nou, san sipò nou jodi an, m pa t ap gen valè sa m genyen an. E jodi an, e m vle di nou a tout kè m ke m renmen nou anpil. Ni nan moman difisil, ni nan bon moman, m toujou make sure ke m pataje tout etap mwen ansanm avè nou, m toujou san filtè pou m di nou bagay yo jan yo ye a. E jodi an, kòm nou ka remake sou paj Instagram mwen, paj Facebook mwen, paj Twitter m, nou ka wè ke m te anonse ke m gen yon nouvo konpayi, e yon gwo konpayi nan peyi an ki apèn siyen m, ki se Komilfo. E kontra sa mwen jwenn li gras a nou menm fanatik yo sitou, paske se nou menm ki toujou la pou di hey, Roody sa men sa l vo, Roody sa m pare pou m goumen pou li, Roody sa men sa l merite. E jodi a, valè m gen nan je tout konpayi ke m siyen avèk yo, se gras a nou menm. So, chak jou, se nou menm. Anpil moun ap plen pou kesyon pwodiksyon, yo pa vrèman jwenn mwen on Roody ki ap ba yo mizik maten, midi, swa. Fò m di nou ke m aranje m on fason pou m mete, pou m ba nou anpil pwodui. Kòm nou ka remake, lakay mwen kounye an, mwen fè pwòp studio pa m. E m pral ba nou bagay, m gen pakèt bagay ke m ap travay pou nou. Men atis lan ke m ye a te fon poze pou m te mete antreprenè a an avan. Paske chak jou se granmoun m ap granmoun e m p ap fè vi m ap chante. So sou sa, demen si Dye ve, alò jodi an, non demen, li 11 è 54, nan mwen de 6 minit l ap demen si Dye ve. Donk, demen si Dye ve, m ap ba nou yon ti randevou nan El Rancho pou m prezante nou youn nan rèv ke m ap cheri depi byen lontan, ki se yon headphone, yon AirPods. E m fè 2 ladan l, m fè 2 kategori nan sa a. Gen Roodboy 1, gen Roodboy 2. Sa ki nan men m nan la a se yon Roodboy 2. E m gen yon Roodboy 1 ki anndan tou. N ap gen chans pou nou wè tou lè 2 e fè konesans ak yo demen si Dye ve nan El Rancho apati de 5 è. E demen, m ap ret tann nou. M ap ret tann nou 5 è, kit se medya, kit se fanatik Roody Roodboy, kèlkeswa moun ki anvi vin sipòte, vin gade e kas la. E demen si Dye ve nan El Rancho, m ap tann nou tout, m ap tann nou vin ban m sipò a. Mèsi anpil a Joker Electronic ki te pèmèt ide m nan pase e fè kolaborasyon sa ansanm avè m pou fè m sòti on AirPod sou non m e ki gen yon pakèt kalite. Demen m ap ba nou anpil detay sou AirPods lan. Lòt bagay m te vle di nou ke l ap disponib e nan peyi etranje, Etazini. So, m ap ba nou yon website apati de demen si Dye ve. M ap lage spot la ki choute depi prèske 3 a 4 mwa. E m ap lage spot la demen si Dye ve. Donk apati de demen, n ap gen chans pou n genyen tout detay yo nèt aprè konferans de près lan ke m ap bay nan El Rancho a. E mèsi ankò, mèsi ankò, mèsi ankò paske nou te pran pasyans pou atis la, paske antreprenè a te pran plas, te pran tan l, te pran tout, tout, tout tan li, li vin pèmèt ke m pa ka delivre pou nou jan m ta sipoze fè l. So, jodi an la, m kontan. Mèsi a chak grenn sponsor ki pèmèt Roody Roodboy, ki aksepte Roody Roodboy pou vin anbasadè yo, pou reprezante yo. E mèsi a Won Baccarat, mèsi a Joker Electronic, mèsi a Ainet, mèsi a Loto Lakay, Paryaj Lakay, mèsi a Moto TVS, mèsi a nouvo sponsor m nan ki se Komilfo ki fèk antre e nan ekip lan la. Donk, m byen kontan fè pati de fanmi Komilfo a kounye an. Nou pral travay ansanm, nou pral fè anpil lòbèy pandan ane k ap vini la yo. So, mèsi Komilfo, mèsi anpil fanatik, paske san nou, m pa t ap dekwoche tout kontra sa yo. So, jodi an la, m. M vin fè nou konnen ke ou ka sòti de zewo pou rive a nenpòt chif ou vle a depi w gen yon mindset biznis, depi w gen disiplin, depi w vle. Nan kèlkeswa domèn ou ye a, depi w gen disiplin e depi w ap amelyore w chak jou pi plis, w ap pèfeksyone w chak jou pi plis, ou ka reyalize kèlkeswa rèv ou genyen. Jodi an, solisyon an pa kenbe zam. Solisyon an se mete brenn, mete may. Solisyon an se antoure w avèk moun ki kapab sipòte w nan sa w ap fè. Jodi a la a, si yon moun se egri w ap egri de mwen, ou p ap ka bò kote m. Jodi a la a, si yon moun ou pa ka ban m ide nan biznis mwen, m pa ka ba w ide nan biznis pa w, nou pa ka kole tèt nou ansanm pou nou fè kòb, ou pa ka bò kote m. Jodi a la a, si ou pa ka ban m lanmou, si se ipokrizi w ap ban m, ou p ap ka bò kote m. Jodi a la a, mwen menm mwen chwazi antoure m avèk moun ki kapab, ki vize vè lavan, ki gen yon rèv, ki gen objektif, moun ki ka fè biznis ansanm avè m. So, sou sa, jodi a la, nou ka wè se sa a mwen sòti nan Joker Electronic. Demen si Dye ve, m konn yon pakèt moun, nèg tèt grenn jodi a la ki se, ki ap envesti ansanm, ki fon partnership ansanm avèk, pa egzanp, otèl la, El Rancho pa egzanp, plizyè moun envesti nan El Rancho, plizyè moun gen aksyon nan El Rancho. Demen si Dye ve, wonm Bakara n ap gade a la, m gen dwa asosye avèk yo yon bon jou. Moto TVS ke n ap gade a la, m gen dwa sòti yon moto sou non, menm jan Izolan te fè l yon epòk. Sa vle di, e mwen menm se sa m ap ankouraje chak atis ki nan biznis lan. Mizik w ap fè jodi an la, li ap mennen jodi an, demen si Dye ve l ap mouri. Tranble te yon epòk anlè. Tranble fini, Lòbèy t ap mennen yon lè l pa t mennen, Rest in Peace t ap mennen yon lè l pa t mennen. Men tout mizik se menm jan an, e kèlkeswa atis la, Ti Joe, te gen mizik k ap mennen ki pa t mennen, ou toujou ap kreye, kreye. Men lè w gen de seri de biznis ki stab, li pèmèt ou kreye yon stabilite nan vi w pèsonèlman e ki pral pèmèt ou dire bokou plis. So mwen menm jou m pap mennen ankò fò m gen lòt bagay ki pou ap banm lajan. So se sa k fè m te fè yon frennen sou atis la pou m te kapab mete pwojè biznis mwen yo devan pou m te kapab avanse. So demen si Dye ve, m ap tann nou tout. M ap pwofite tou salye chak grenn atis ki pran yon inisyativ pou fè biznis. So. Yon moun tankou medam yo Blondedy, Florence, kèlkeswa e Darline Desca, m wè ki fèk gon boutik la sou Dèlma a. So felisitasyon a nou menm. Flev e ki gen biznis, kiyès ankò m wè ki ap fonksyone konsa. Bon, gen lòt mafya yo ki pa kite moun konn sa ap regle, lè Ti Joe, nèg sa yo plen kay nan Pòtoprens, yo plen bis k ap fè Jakmèl pou yo, gen Ti Joe ki gen e Shabba ki gen anpil appartement, se nèg ki toujou la pou banm konsèy. So, bagay la se biznis li ye aprè talan ke w gen Bondye ba ou a. So, kisa pou nou konnen? Rick Ross, yo gen pwòp bagay pa yo. Gen bagay bab, yo gen bwason, e ki an mesye a rele DJ Khaled, misye gen yon nouvo rad li fèk sòti la, kounye an la, sak zòrye bagay. So, moun yo envesti nan biznis. So, chak jèn atis ki la, ou ka fè yon degouden, envesti nan de bagay ki kapab ede w demen si Dye ve, ki kapab ede fanmi w, kite yon eritaj pou fanmi w k ap vini la. So mwen, mwen lanse, mwen konte sou sipò chak grenn nan nou. E jan m di nou an, ou menm k ap gade m jodi an, ou ka sòti de zewo. Nou tout konn pase m, nou tout konn kiyès mwen ye. M s on liv ouvè. So m s on egzanp, m s on modèl pou chak grenn jèn atis k ap gade. E m panse nou ka fè anpil, anpil, anpil bagay depi ou just gen volonte. Ok? So kounye an la guys, kite m di nou tou ke m gen anpil bon ti bagay ki pral sòti pou nou la tou. Paske e an menm tan ou tande m mete antreprenè a devan, e atis la li menm li gen ti bagay. Nou wè m te anonse fo fim k ap fèt. Apre sa m pran poz, management di m ann fokis sou sa pito avan nou fini. Bon, m koute yo. Paske m se nèg ki koute konsèy. E m koute yo epi nou koule, n ap avanse. Fo fim k ap fèt gen pou l sòti. M gon yon ti bagay m fè spesyalman pou medam TikTok yo. M gon ti bagay spesyalman m fè pou medam TikTok yo. ke m ap lage tou nan jou k ap vini la yo. Ok? So, ret fokis, paske m pral fè medam yo kontan anpil. E nou pral jere anpil ti bagay. N ap salye Fredly Jean Baptiste. N ap salye tout atis ki anba live la. N ap salye Derline Sena, Dope Boy, e Colin Selecta. E Colin Selecta ki gen yon pakèt ti pwogram l ap fè nan vil lan la. So guys, follow Colin Selecta. Afè pa m, bòdè pa m. E bagay la, nou konn sa li deja, bagay la se biznis li ye. N ap viv nan yon peyi ki vrèman difisil. N ap viv nan yon peyi chak sa nou konstwi ki ka disparèt nan yon fraksyon de segond. Men sa pa vle di pou otan pou nou lage responsablite sou peyi ki p ap mache, ki p ap fonksyone, pou nou fè parès. M kontan wè chak tan m ap tcheke yon story Instagram pa egzanp, m ap gade story Instagram pou m wè medam yo ki gen ti wòb y ap vann, yo gen ti bagay y ap vann, yo gen ti store online, yo gen bagay. M renmen wè fanm ki devwe konsa, ki gen ti biznis k ap fonksyone. M renmen wè blòdè, pa egzanp, m gen DJ m nan la, Scooby, misye dènyèman m vin lakay la, misye ap montre m tenis ke li gen pou vann, Vans, misye raple m lè m te pi jèn, lè m te konn ap fè street sa yo, fè Sendomeng, fè Malpas, achte de seri de bagay vin vann Pòtoprens. So, ou pa ka chita ap tann moun pote ba w, ou pa gen laj pou sa ankò. Ou pa gen laj pou sa ankò, se granmoun w ap granmoun. Pa ret tann moun fè pou ou. Mete tèt ou nan pozisyon pou moun bezwen w. Chache bagay met nan tèt nou pou nou vin enpòtan. Chache mete may pou nou fonksyone. Brase lari a, se yon mizik ke m renmen anpil paske, hey, li ban m yon mindset fonksyone. M pa renmen lonje men m pou m ap mande, m renmen travay pou peye m. So make sure timoun, nou travay, nou fè yon bagay pou nou enpòtan, pou moun kapab peye nou, pou nou gen yon valè. Depi w pa gen valè, ou pa gen, ou pa enpòtan. So fò w gen valè. Lòt bagay m ap anonse nou ankò, mwen gen yon aplikasyon ki rele Roody Roodboy. Kèt, m tèlman gen bagay pou nou la. M gen yon aplikasyon ki rele Roody Roodboy k ap disponib sou Android, sou tout smartphone yo nèt. Ou kapab download aplikasyon Roody Roodboy la. Epi ou pral jwenn de bagay ke m pa mete sou YouTube, de bagay ke m pa mete sou Instagram. Se de nouvo konteni ki pral sou li. So, lè app lan fini, lè m fin depoze, m ap travay aktyèlman sou konteni yo. E m ap gen podcast, m ap gen seri, m ap gen plizyè bagay sou li. So, m ap kreye bagay pou nou. Jan m di w, step by step, Roody ap vin yon lòt jan, Roody ap fè bagay pou nou, m ap kreye nouvo bagay pou nou. Ki pral ede nou konprann nesesite pou nou ogmante nan level nou. So, chak sa m pral fè pou nou la, se de bagay ki edikatif, gen de bagay ke m fè nan lavi m, gen de tan m pèdi nan lavi m ke m regrèt, m ap gen chans pataje eksperyans sa avè nou. E pou nou aprann de eksperyans pa m, pou nou pa fè menm erè ansanm avè m. So, m panse nou gen anpil bagay, nou gen yon pakèt bagay ke nou pral dekouvri yon nouvo Roody ki bokou pli mature, ki bokou kapab ede nou, menm si se pa avèk lajan sèlman, men ki ka ba nou, apati de eksperyans pa m, ki kapab ede nou avanse e fè de chwa ki ap pèmèt nou fè yon gran diferans nan lavi nou, apati de lè nou fin tande m. So guys, m kontan, mèsi pou lanmou nou. M ap pwofite felisite Bòt Jules ki sòti yon pwojè. M ap pwofite felisite Kenny tou, ki se de nèg sa yo, se de nèg ke m travay ansanm avèk yo e dans le passé. Kenny, nou tout sonje Kenny ki sòti Dous, ke m ap pwofite nou al tande, di nou al tande sou YouTube. E Bòt Jules ki sòti De Mango. E de nèg sa yo m fyè de yo paske se de nèg m konn talan yo. E lè m gade m wè nan menm semèn nan tou de nèg yo sòti yon bagay, m vrèman kontan pou m wè kèt nèg yo gon jan y ap grandi chak jou pi plis, nèg yo ap fon jan pou yo eklate e se sa li ye. Biznis sa li gen plas pou tout moun, tout moun ka fonksyone ladan l, ou ka ap jwe la nan nò men m ap jwe nan sid, m ap jwe nan lwès, w ap jwe nan lès, nou pa oblije nan goumen chak jou, nou pa oblije nan bif pou youn nan nou pase. So, se yon teren vyèj, Ayiti gen plas pou tout moun fonksyone ladan l, m pa ka egri de pèsòn k ap fè siksè, moun pa ka egri de siksè pa m m ap fè, paske men m ap travay yon bò, yon lòt moun ap travay yon lòt bò, sa pa gen dwa deranje m. E m panse sa ki enpòtan an, se fè zafè pa w, epi satisfè avèk minimòm ke w kapab travay pou w genyen, pou w bay. Epi goumen, kanpe goumen li ye, kanpe goumen, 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 goumen pou w update tèt ou, pou w ka fè l gou nan dyòl. So, m renmen nou, m p ap kenbe nou twòp, paske m gon ti travay ke m pral fè la, m gon bagay ke m fè pou Bakara. So, fò m al fè voice over pou li, paske Woodmark te filme l pou mwen. Kounye a fò m al fè voice over a nan studio an, pou m ka mete vwa anba imaj yo, epi pou nou lage nan semèn nan. So, si gen nan nou ki pral dòmi deja, m ap di nou bòn nwi. E si gen nan nou ki nan televizyon ki pral gad seri, etc. So, al enjoy nou, men m p ap kenbe nou. Anpil lanmou pou nou. Mèsi a chak grenn nan nou ki te kanpe ap gade. Mèsi a tout sponsor m yo comme il faut, ki di m byenveni nan ekip li an. M ap di w byenveni nan ekip Woody Woodboy la, GBME for life, Wonm Bakara, ki se wonm nasyonal peyi a, ki sot genyen 3 meday! On meday dò, on meday bwonz, on meday dajan nan yon konkou entènasyonal ki te fèt San Francisco. So, big up Wonm Bakara e felisitasyon, paske kalite, se sa ki fè mete respè sou non w. So, mèsi Wonm Bakara, m fyè pou m reprezante w depi w ap fè gòl entènasyonal sa yo. So, m kontan dèske m se anbasadè w. N ap salye Joker Electronic ki se asosye m jodi a. Nou gen kas Roodboy 1, Roodboy 2. M ap ba nou randevou pita nan El Rancho a 5 è. Tout medya ki vle, tout fanatik mwen ki vle kapab vin ban m love lan, m ap tann nou tout. N ap byenveni nan El Rancho apati de 5 è. N ap salye Moto TVS, n ap salye iNet ki ban m entènèt pou m pase byen klè la ansanm avèk nou. N ap salye Loto Lakay, Paryaj Lakay. Epi n ap salye tout lòt sponsor e ki toujou la pou Roody Roodboy, tout lòt zanmi, tout lòt patnè, tout lòt fanatik Roody Roodboy, tout lòt atis ki toujou ap kolabore ansanm avè m, tout lòt medya ki toujou ap sipòte Roody Roodboy. Mèsi anpil, m te kontan ansanm avè nou. Bòn nwi, m renmen nou anpil. So Fredly Jean Baptiste, respè pou ou. One love. Thank you.